nan solèy la, ap degaje m nan solèy la, m ap pati la. E mwen menm dat ou mete m kanpe la ou pa janm vini an. Bon, ou konnen wout la vye, m ap fè l. Cheri, m gen yon bagay enpòtan pou m di w. Kisa cheri? Ou konnen nan zòn bò lakay mwen gen yon ti gason k ap pede nèg yo. Chak kou m di l m gen mennaj, li pa kwè. L ap anmède w? Oubyen? Non cheri, ban m di w sa pou fè. M ta renmen w fè yon koka pou mwen la. Yon koka? Wi cheri. La m ta renmen w fè yon koka pou mwen. La o? Wi cheri, la. La? Wi. Yon koka? Wi bebe. An fè l wi cheri. Kounya wi cheri. Jodi a menm pou m fè l? Wi, kounya. Talè baby, talè. Alo? Ah ok, m ap vini. Ok, m ap vini, m ap vini. Baby, kounya fòk mwen fè l jodi a menm? Wi cheri, kounya. Talè, ban m rive kote yon moun nan koul la la. M pral pran yon bagay nan men l la, m ap vin kote w. Dakò bebe, m ap tann. Ay, m ap vini wi. Dakò. E lè sa pou moun nan te rele l. Bagay sa m rayi a wi, ap vin deranje moun la. Dat sa m kanpe m ap tann li la, l al kote moun li pa janm vini. M ta vire m ale wi. Cheri a, moun nan rele m anba m konn yon bagay serye l ta pral di m wi. Kèt wè la, koka sa m tcheke la, pral depoze l bò kou m ale. Kòman m ap fè? Li di m mete, fè yon koka pou li. Donk vide m vide l oubyen kanpe m ap mete l. Kanmenm fò m pase. Mwen renmen ti fanm mwen, fò m fè koka pou li. Cheri. Oh bebe, dat sa. Ah. Moun nan rele m anyen sere l pa di m, m pa menm wè moun nan menm non. Ok, sa w gen dèyè w la? M pa gen anyen non, bay. Pantalon m ap ranje, m pa gen anyen. Ah ok cheri, sonje sa m te di w la? M pa prale jodi a si w pa fè koka. An fò m tou fè koka pou ou menm jodi a? Ki bò w di pou m fè l ankò? La cheri. La o. Depoze yon koka la boo. Oh, ki tenten sa ou fè m la? Kisa baby? Kisa ou fè m la? Se yon koka, apa mawozo te ye? Kisa, yon koka, e pa koka sa, e pa la m ap di m fè koka pou ou. Sa w di m la? E pa mwen pou vide l la. Mete l oubyen vide l. Yon koka sa ye. Sa lè mawozo a? Kòman mawozo a baby a? Sa sa? Lè mawozo a. M te jwenn avèk vye mawozo sa. Yon vye mawozo menm. Bonswa. Bonswa. Sa ki m ap pale konsa? Ah, yon mawozo wi, m renmen ansanm avè l. Li di m fè yon koka pou mwen, se yon koka li mete la, li mete bò pou mwen. Oh oh! Ay koka sa? Ay koka sa cheri? Wi, li menm. An wè lè jwenn a nèg moun sa. Ah, yon mawozo. An wale ma yon mawozo gwo gwo menm koka l pa ka fè. Ou pa ka fè l mwen silvouplè? Ay bon, ti koka genlè gen. Oh, sa w fè la, apa w ap bwè? E pa bwè non. Ou men, bon, ba, ou pa ka kite gaspiye tou non, men. Mawozo a deja vini avè l li pote. Ou pa ka kite l gaspiye. E, a men vini non, ban m fè l pou ou. Vin chita cheri, m ta fè. Vin non, vin chita. M ap fè l pou ou wi. E, epi nou pa ap chache bon ti gason pou nou renmen. Ebyen sa w di cheri, e la m vle li, fè l pou mwen. Anpil nèg, anpil gwo gonm. N ap chache pou nou renmen. Ou pa enprime valiz ou a? Wi. Anpil gwo gonm n ap chache. Ou pa konn fè koka vre. Ki bò w ap fè l la? La cheri. La? Ki? Cheri, sa w ap fè la ou? E pa koka ou di m. Mawozo. E pa koka. Ou san pou tande, yo fout, e pa koka.